Bonswa, bonjou a tout fanatik Kifetou Production. Se ak yon gran plezi pou n antre lakay ou nan minit sa, kote nou pral pale de yon mo ki ekstrèmeman enpòtan nan sosyete a, ki se ponktyalite. Nou pral wè kisa ponktyalite a vle di e ki avantaj ponktyalite a bay. N ap pran ti pòz, n ap retounen talè konsa. Ok, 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 ok. Nou retounen apre poz la. Nou te deja fè w wè de kisa nou pral pale. Nou pral pale de mo sa ki se ponktyalite. Kisa ponktyalite a ye? Ki se premye pwen an, e dezyèm pwen an ki se ki avantaj ponktyalite a bay. Nou pral pati avèk premye pwen an ki se kisa ponktyalite a ye? Ponktyalite a se respekte randevou ke ou gen ak yon lòt moun, oubyen se fè yon bagay nan lè ki fikse pou sa. Lè n ap gade majorite nan nou, sitou lòm, m ka di, m ka pran dirèkteman pou nasyon pa nou an ki se Ayisyen, majorite nan nou pa janm renmen aji, m kapab di respekte lè. M kapab di majorite nan nou pa respekte lè. Se ke nou gen dwa gen randevou la a 1 è, li 2 zè nou lakay nou, mezanmi. N ap prepare pou n vini. 3 zè pa fè nou pè pou n vini nan randevou an. E n ap wè kisa ponktyalite a ye. Ponktyalite a se respekte randevou ke ou genyen ak yon lòt moun. Se respekte lè. N ap jwenn kòm vèsè de memwa ki se Eklezyas 3 vèsè premye ki di, Un temps pour chaque chose. Sa vle di, yon tan pou t ap regle yon bagay, yon lòt tan pou al fè yon lòt bagay. Sa vle di, tan pa fikse pou fè plizyè bagay an menm tan. Ou fin fè sa, ou antre nan sa, ou fin fè sa, ou antre nan sa. Ou konnen ou te gen randevou ansanm ak yon moun, ou di a, m pral fè tèl bagay, m ap degaje m pou m fè l yon ti jan rapid, pou m wè kijan m te ka arive respekte l. E pa bliye tou, ponktyalite a, li se youn nan eleman nou jwenn ki ede n fòme karaktè nou. Sa vle di, yon moun ki pa ponktyèl, l ap difisil tou pou rive pou gen respè de yon moun. La ou pa respekte randevou ou gen ansanm avèk moun, ou gen randevou ansanm avèk yon moun 10 è a midi w ap parèt la, ou pa respekte lè. La ou ap santi w, e pa w ap santi w ou manke yon bagay nan ou. Pandansetan pa ta dwe gen youn ki mache kite lòt. Ou dwe yon moun ki ponktyèl. E n ap wè dezyèm definisyon ponktyalite a, li te di tou, se fè yon bagay nan lè ki fikse pou sa. Ou konnen a midi ou te gen randevou ansanm avèk yon moun, pa pran randevou avèk yon lòt moun nan menm lè a. Di l ou gon bagay ou pral fè, si ou gentan fini, wa gentan fè l konnen si w ap disponib ou disponib. Men pa janm pran plizyè randevou nan menm lè la ki pral fè moun pa gen respè pou ou tou. Tank ou rive ou pa gen respè pou randevou ou gen ansanm avèk moun la w ap fè moun kòmanse ap manke w respè tou. E m te ka di tou se youn nan koutim bon gen plizyè moun. Lè yo ta di w fè yon bagay a tèl lè, w ap di a, e Ayisyen, e Ayisyen pa janm konn lè. La se e nou pou chache ponktyalite a met lakay nou. Se pa moun ki pral chache pou nou la. Menm jan tou respè a, respè a li kòmanse nan nou pou n jwenn lòt moun respekte nou. Ponktyalite a tou se youn nan pwen esansyèl k ap fè w gen respè devan moun, k ap fè w gen respè nan sosyete a. Y ap di yo toujou alè. Men se pa lè bagay la pral lage a oubyen yon dezèdtan, twazèdtan apre ke ou te gen randevou ansanm avèk moun nan pou w ap vini. Sa pa lojik. Sa pa lojik ditou. E nou prale. Ponktyalite se yon kalite ki pèmèt moun egziste nan travay, ki egzekite yon travay nan tan ki fikse pou sa. Nou te deja wè sa nan premye e nan dezyèm definisyon an. Yo di ponktyalite a se yon kalite ki pèmèt moun egzekite yon travay nan tan ki fikse pou sa. Lè w ponktyèl nan yon bagay, w ap wè tou w ap arive fini a tan nan sa w ap fè a. W ap wè w ap arive fini a lè. E pa lè tout moun fini, lè ou pral kòmanse, non. Ou konnen ou te gen yon lè pou kòmanse, ou vini avèk lè a, ou kòmanse epi la. Nan tan ki te gen, ki te fikse pou sa, ou vini ou fè l, tout bagay nan nòmalite. Kounye a m gade ankò, kote ki gen ponktyalite p ap gen neglijans e pral gen plis randman. Sa toujou nan ponktyalite. Kote moun toujou ponktyèl e pou plizyè moun te ka pase wè sans de ponktyalite a. Ponktyalite a siyifi tou alè, atan. Lè yon moun ponktyèl nan yon bagay, nan yon aktivite, egzanp, si yo di w aktivite a a 8 è l ap kòmanse, 8 è pa dwe pran w lakay ou. A 8 è l ap kòmanse, a 8 è sa dwe pran w nan sou plas kote ou gen randevou a. Pito ou bat pou w deplase yon ti jan pi bonè pou rive pi bonè ke ou deplase pou rive ta. Lè a pou w te ka respekte randevou sa ke ou gen ansanm avèk moun nan. Donk yon kote ki gen ponktyalite, pa gen neglijans e ap toujou gen randman. Sa vle di chak lè moun vini avèk lè, sa vle di w ap gen tout tan w pou fè sa w ap fè a, w ap gen tout tan w paske ou te vini ak lè e w ap gen yon lè devan w tou pou w fè sa w ap fè a. La, yo di w p ap gen neglijans e ap toujou gen randman, ap toujou gen bon bagay k ap regle, ap toujou gen randman. Nan travay sa n ap fè a. Ap toujou gen randman nan sa nou gen pou n antreprann. E ki avantaj ponktyalite bay? N ap pale de avantaj yo. Ponktyalite bay nesans ak anpil avantaj. Nou gen premyeman, li pèmèt ou reyalize pwojè ou pi fasil e ou pa fè lòt moun soufri. Wè ki bèl avantaj yon moun gen lè li alè, lè li atan nan tout sa l ap fè, lè li ponktyèl. Li pèmèt ou reyalize pwojè w e li e ou pa fè lòt moun soufri. Men avantaj sa ou jwenn lè ou ponktyèl. Gen anpil bagay ki pou arive fè, fò ou aprann respekte lè. San sa, gen anpil bagay ke ou pap ka reyalize. Lè ou pa respekte lè. E lè ou pa respekte lè ankò, ou tou wè sa, ou fè anpil moun soufri. Akoz de pa respekte lè, sa ka rive tou yon moun ankò mouri. Sou konsyans ou. Nan pa respekte lè. Nan pran egzanp, ou gen dwa te gen pou ale pou al yon kote ansanm avèk yon moun. Swa nan lopital, pou t al ansanm avèl. Oubyen tou moun nan lakay li, li rele w, ou pa konn kisa l gen, sèlman li di w pou vini. Ou di a tèl lè m ap vini, a tèl lè. Lè a rive, inèdtan pase de plis, dezèdtan pase de plis. E lè w rive ou jwenn moun sa mouri. Ou jwenn moun sa mouri. Moun sa mouri sou konsyans ou. Akoz de pa respekte lè w, moun sa rive mouri. Akoz de pa respekte lè w, ou fè moun ap soufri ankò sou konsyans ou. E dezyèm avantaj nou jwenn, lè yon moun ponktyèl, li fè lòt moun, lè yon moun ponktyèl, li pa fè lòt moun soufri nan zafè sa yo rele randevou. Yo di w lè w ponktyèl, ou pa fè lòt moun soufri nan okenn randevou. Moun nan gen 10 è avè w, 10 è gentan pran w sou plas. Midi, midi gentan pran w sou plas. La se lè ou ponktyèl. E lè ou ponktyèl tou, w ap jwenn anpil moun ki toujou ap pran w pou yo sèvi kòm yon egzanp. Y ap di, o, lò, ay lò pa la, m chonje entèl wi. Si se a entèl m t ap pale la, se a entèl m te gen randevou la, la l t ap gentan rive. Se sa k fè, pito tout moun te menm jan a entèl, paske m toujou respekte l. La, ou la ou sèvi kòm yon egzanp, kòm yon egzanp pou lòt moun yo, lè ou respekte l, lè ou ponktyèl. Twazyèm avantaj, yo respekte moun ki ponktyèl nan sa y ap fè, pafwa yo menm rekonpanse yo. Twazyèm avantaj, yo respekte yon moun ki ponktyèl nan sa l ap fè, pafwa yo menm rekonpanse yo. Yon moun ki ponktyèl, l ap toujou jwenn respè l. Paske ou menm, ou toujou respekte randevou. Se konsa tou w ap jwenn lòt moun ankò ap fè ki respekte w. Paske w se yon moun ki ponktyèl. Paske w se yon moun ki respekte lè. Ou se yon moun, lè w di yon lè pou yon bagay, ou pa ajoute lè dèyè. Si w di inè, yo konn se inè li ye. Lè w di inè, e pa twazè ou di. Lè w di inè, se pa katrè ou di. Lè w di inè, se pa senkè ou di. Ou di inè, inè tapan, la ou gentan sou plas. La, lè w ponktyèl, moun respekte w e w ap menm arive rekonpanse, ki se twazyèm avantaj yon moun ki ponktyèl genyen. Ponktyalite ka fè moun pran pwomosyon pi vit. Ponktyalite ka fè yon moun pran pwomosyon pi vit. Sa vle di nou wè nou menm, nenpòt sa n ap fè, nenpòt travay n ap fè, nou dwe ponktyèl ladan l. Nou dwe respekte lè. Paske lè w respekte lè, sa ka koz yo chanje w pòs pi vit. Sa ka koz yo moute grad ou pi vit. Paske yo wè w se yon moun ki respekte lè. Yo wè w se yon moun ki toujou atan. Yo wè w se yon moun ki toujou alè nan tout sa k ap fèt. Sa se avantaj ponktyalite a. Li kapab fè w pran pwomosyon pi vit. E senkyèm avantaj ponktyalite a bay, lè gen ponktyalite, li gen plis randman e bagay yo mache pi byen. Lè gen ponktyalite, li gen plis randman e bagay yo mache pi byen. E n ap pran le ka de yon legliz sitou. Gen legliz ki pran, m ap pran nan tout dimanch yo, ki kòmanse lekòl dominikal, apre yo antre nan adorasyon e lwanj, apre pou yo antre nan moman meditasyon, apre pou yo lakay yo. La, tout moun gen dwa vini, ba yo fèt. Yo ale. Men, n ap pran, si w te gen randevou a 7 è pou leson dominikal kòmanse, 7 è 30 poko janm gen moun ki vini. La, n ap pran pou ponktyalite, pa gen ponktyalite la. E nou gen randevou pou legliz la lage a 9 è ou 10 è. La, gen moun ki fè efò yo vini bonè. E 10 è a gen dwa rive, legliz poko ka lage. 9 è a gen dwa rive, legliz poko ka lage. Akoz de lòt bagay yo toujou kontinye ap fè. Ou wè ki jan ou menm, ki pa ponktyèl, ou wè ki jan ou fè lòt moun sa ap soufri. Menm si legliz la, menm si legliz la vrèman gen de moman konn rive, Sentespri konn itilize moun ki an plas la, moun dirijan, pou l kenbe pèp la plis nan prezans Bondye. Lè Sentespri Bondye itilize moun sa fè, li fè l kenbe pou plis tan. Men ki diferan avèk lè ou ta wè tout bagay yo arive fèt nan yon lè ki depase akoz de moun, lòt moun ki pa respekte lè. Leson t ap kòmanse a 7 è, li oblije vin kòmanse a 8 è. E gen moun tou ki te deja deplase vini. Depi nan lè sa, yo te vini, yo te kòmanse, apre te twòp ti piti. Pa gen yon nonb de moun pou kòmanse la, yo rete kontinye ap tann, kontinye ap tann, kontinye ap tann. La, rive pi devan, w ap wè li difisil tou pou wè asosyasyon sa ap kontinye byen mache, pou wè legliz sa, pou wè nan asanble sa ap kontinye byen mache. Y ap toujou di a, tèl legliz pa respekte lè. Y ap la ap toujou gen yon ti moun moun, w ap wè se te konn gen 15 moun, ap kòmanse gen 10 moun. Y ap diminye ti moun sa moun la. Akoz de ponktyalite kèk manm nan legliz la ki pa respekte lè, akoz de kèk manm sa yo ap fè asanble a mal fonksyone. Sa vle di, nou dwe ponktyèl, nou dwe ponktyèl nan tout sa n ap fè. Lè nou ponktyèl, vle di tout bagay, bagay yo byen mache, gen plis rannman nan sa n ap fè. Gen plis rannman e bagay yo pi byen mache lè nou ponktyèl. E sizyèmman, Ponktyalite fè ou devni yon moun ekstraòdinè paske nan pwen yon moman kote anpil moun pa respekte lè travay ni randevou yo fikse a lòt moun. Yo di w, ponktyalite fè ou devni yon moun ekstraòdinè. E menm jan nou t ap di l, nou t ap di l oparavan, nan moman sa nou vin ap viv la, gen anpil, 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 anpil moun ki pa respekte lè. Ki pa konnen lè yo gen randevou avèk yon moun. Gen yon seri moun, pou w gen randevou ansanm avè yo, ou konnen e a inè pou gen randevou avè yo. Si w bezwen vini a inè, pito di yo a onzè. Pito di yo a onzè a inè, w ap wè a inè y ap vini. Sa vle di, nou wè, lè nou pa respekte lè a, li pa bon. Lè nou pa respekte lè a, li pa bon menm, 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 menm. L ap fè nou pa gen respè devan lòt moun, sa vle di nou vin pa respekte. Nou vin pa respekte randevou nou gen ansanm avèk moun. Lè w pa respekte lè nan yon travay tou, sa ka vin koz ou pèdi travay la nenpòt lè. Ou ka rive yon bon lè yo kanpe w paske ou pa respekte lè. Gen dwa gen kèk bagay ou te konn ap fè tou akoz de lè ou pa respekte fè moun kòmanse vin ap ralanti sou ou. Si gen kèk bagay ou te konn ap fè, w ap gen de kliyan akoz de lè ou ba yo lè ou pa rive respekte l, l ap kòmanse, kliyan kòmanse ap ralanti sou ou. La ou vin ap kòmanse pèdi kliyan sa yo akoz de pa respekte lè, pa respekte randevou ke ou gen avèk yon moun. Donk, li enpòtan pou nou ka ponktyèl nan tout sa n ap fè, paske gen avantaj k ap tann nou, k ap tann tout moun ki ponktyèl nan randevou yo. 6 avantaj la n te bay yo genyen plis toujou, lè ou ponktyèl, yo di w gen avantaj k ap tann ou. Tout moun ki ponktyèl nan sa l ap fè a gen yon avantaj k ap tann li pi devan. Se sa k fè li enpòtan pou ponktyèl, li enpòtan pou respekte lè, li enpòtan pou respekte randevou ke ou genyen ansanm avèk yon moun. Li enpòtan anpil anpil. Non sèlman li enpòtan pou ou, li enpòtan pou fòme karaktè w. Paske ou p ap arive vin yon moun serye san ponktyalite. Ou p ap arive vin yon sitwayen modèn san ponktyalite. Finalman, nou di bwavo ak tout moun ki ponktyèl nan sa y ap fè. E nou ankouraje lòt ki pa ponktyèl yo pou yo fè yon ti efò anplis pou yo vin ponktyèl. Tout moun ki ponktyèl yo, yo gen yon bon kalite lakay yo. Yon bon kalite. E tout moun ki pa ponktyèl yo, ann fouti fè anplis pou nou te ka vin ponktyèl. Paske, lè nou ponktyèl, gen anpil avantaj k ap tann nou. Lè nou ponktyèl, kòm nou te di sa deja nan menm avantaj sa yo, gen de pwomosyon k ap tann nou lè nou ponktyèl, lè nou respekte lè. Lè nou ponktyèl tou, kòm yon machann, kòm yon moun k ap okipe yon biznis kèlkonk nenpòt sa l ye a, li pèmèt ou gen anpil, anpil, anpil kliyan paske ou ponktyèl, paske w respekte lè. E sa k fè m ap redi nou sa ankò, li enpòtan anpil, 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 anpil pou nou ponktyèl. Paske ponktyalite a ap ede nou. L ap ede nou anpil. L ap fè nou jwenn respè nan men moun. L ap fè nou pran pwomosyon nan sa n ap fè a. L ap fè nou fòme karaktè nou kòm yon moun, kòm yon bon sitwayen. E sa k fè m vin di nou, yon moun san ponktyalite, se kòm yon moun, se kòm yon machin m ka di k ap mache vrèman san limyè nan yon fènwa e ki pa nan yon wout dwat, sa vle di l ap trè difisil pou machin sa pa rive fè aksidan, ki pa nan wout dwat e ou pa gen limyè. Nou kapab wè kijan lè l fè nwa kijan sa lèd. Nou kapab wè jan li fè nwa kijan sa lèd. On moun ki pa ponktyèl, li kòm yon kay ki san poto mitan. Nenpòt ti balon ka rive tonbe. Ou menm ki bezwen met poto mitan sa anndan kay ou. Li lè, li tan pou chanje de moun ou genyen pou vin pase nan lòt eta. Lontan, m konsyan m pa t respekte lè. Lontan m konsyan m pa t respekte randevou ke m te gen ansanm avèk moun. Men kounye a m vle fè efò pou m ponktyèl nan tout sa m ap fè. M vle fè efò pou m respekte randevou ke m te gen avèk moun konsa pou m arive rejwenn espè m ankò. Se te frè Dickenson ki t ap fè ti pale sa ansanm avèk nou. Mwen swete nou byen pran san nou pou nou tande sa n ap pale la. Paske li enpòtan anpil anpil pou nou, non sèlman pou vi nou e pou karaktè nou, pou nou fòme karaktè nou. E m swete ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l pwoteje nou. Nou swete wè n yon lòt fwa ankò nan yon lòt ti videyo konsa ankò. Men pwochènman nou pap pale, nou pap kontinye pale de ponktyalite, n ap pale de yon lòt eleman, de yon lòt eleman ki fè pati nan fòmasyon karaktè yon moun. Nou te kontan anpil pou n te ansanm avèk nou. Pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa, abòne avèk chanèl Dickenson Production an. W ap jwenn feyton sou li, w ap jwenn bèl ti, bon ti enfòmasyon. E pa ezite kite kòmantè pou nou, pou di nou kisa ou ta renmen nou pote de plis toujou. Paske nou la nap, nou la pou n te sèvi w kòm fanatik ou. Nou la pou n fè w plezi. Se t on plezi pou n te ansanm avè nou. Bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye.